Bonswa, bonswa, bonswa tout fanatik mwen yo, bonswa tout moun ki toujou la, ki ap tande m, ki vle swiv mwen, e ki prè pou pran konsèy ke m toujou bay yo. Yon gwo bonswa avèk nou. M kontan apremidi a pou m ansanm avèk nou, pou m salye nou. E m vle fè yon ti pale avèk moun ki pran desizyon pou yo kite Repiblik Dominikèn, pou yo kite Chili, pou yo kite Brezil, pou yo pran direksyon Meksik, ki vle al chache yon opòtinite, ki vle al chache yon lavi miyò. So, m vle fè yon ti pale avèk nou jodi a. Chak grenn nan nou ki pran yon desizyon parèy pou nou soti nan sitiyasyon ke nou te ye, pou nou antame yon lòt sitiyasyon. Premye bagay nou sipoze met nan may nou, nou chak grenn nan nou, nou soti nan yon fanmi diferan. Nou chak grenn nan nou, nou jwenn yon edikasyon ki diferan. Nou chak grenn nan nou, nou gen yon objektif ki diferan pa rapò avèk yon lòt. So, pa may de sa moun ap di de ou. Pa may de refleksyon moun ap fè de ou. Tankou m ap swiv sou nèt la gen anpil jenn ti atis ki te Sendomeng, ki te konn fè feyton, ki te konn ap live, ki fè mizik tou sa, ki fè yon pakèt bagay ke moun apresye sou entènèt la. So, pa rapò avèk anpil imilyasyon ki ap pran nan men Dominiken nan Sendomeng, yo deside lage pye yo pou yo ale Nikaragwa, de Nikaragwa, Honduras, de Honduras a Gwatemala, de Gwatemala a Meksik. So, m vle vin pale avèk moun ki ap pran pakou sa. Nou chak grenn nan nou ki pran pakou sa, nou dwe konnen nan ki objektif ke nou pran pakou a, nan ki lide ke nou pran pakou a, e poukisa nou pran pakou sa. Pa fè pakou a paske ou wè yon lòt zanmi fè l, pa foli, oubyen pa emosyon, ou fè pakou Nikaragwa. So, ou sipoze konn kote ou soti, ki kote ou vle ale, ou sipoze gen yon objektif pou tèt ou, pou fanmi w, swa pou pitit ou kite dèyè, swa pou mari w kite dèyè, swa pou madanm ou kite dèyè, si w konn poukisa w fè pakou a. Otomatikman, ou kite Nicaragua, ou pase Honduras, ou kite Guatemala, ou tonbe Meksik, se la a kounye a la a, jwèt la kòmanse tout bon. Apati de Meksik kounye a la, jwèt la kòmanse. Apati de Meksik, kounye a la, ou pral genyen de bagay ki pral rive. An palan de kisa k pral rive? So, ou pral fè fas avèk de sitiyasyon vi a. Men sa m toujou di, sa m toujou di nan tout live ke m ap fè, toujou sonje kote w soti e ki kote w vle rive. Kèlkeswa moun k ap viv, depi w sonje kote w soti, ou konn kote w vle rive, m garanti w tout sa ke w ap fè, l ap bon. Tout sa ke w ap manyen, l ap beni. Sa ou sipoze kwè nan sa. Moun ki Meksik aktyèlman la, ki gon lide oubyen ki vle pou yo rive nan objektif final la, ki se Lèzetazini oubyen le Kanada. Paske jan m toujou di l gen de moun ki ap rive isi, ki p ap ret isi, epi vizyon yo se al viv le Kanada. So kounye a la, ou fè pakou sa a, ou depanse yon nonb de kòb. Lè w rive Meksik, gen de moun, ann ouvè parantèz la, ann pale de atis ki sou entènèt la, ki konn ap fè mizik, ki konn ap fè ti feyton, epi kounye a la ki deside, ki konn ap fè live, ki gen anpil moun k ap swiv yo, epi kounye a la ki deside pou yo antre Nikaragwa, de Nicaragua, Honduras, Honduras, Guatemala, Guatemala, Mexique. Kounye a lè yo rive kounye a Mexique kounye a, gen de moun yo di k ap fè videyo yo, k ap di gade entèl, gade sesi, gade sela, gade yo nan lari a, men yo kite, men yo kite Sendomeng, men yo vin fè sesi, men yo vin fè sela. M vin di w konsa, moun sa yo k ap fè videyo, k ap pale mal de ou, se w pou okipe yo. Dayè tou, ou pa sipoze may de sa y ap fè a, de videyo y ap fè a. But yo nan menm sitiyasyon ansanm avè w. Yo gon bagay yo vin chache tou, yo gon bagay yo bezwen. Rèv la se antre Lèzetazini oubyen ale le Canada. But, otomatikman, ou te pran desizyon pou te kite Repiblik Dominikèn, pou te kite Chili, pou te kite Brezil, pou te vini, ou te sipoze konnen ou pral jwenn anpil difikilte. So, m ap konseye chak grenn moun ki nan pakou sa, du courage. Pa pran brimad, pa pran entimidasyon nan men kèlkeswa moun nan. So, sa w vin fè a, ou vin fè l, tan w vin fè a, ou vin fè l, pou kapab ale nan objektif final la. So pakou sa a se pa yon pakou ki fasil, se yon pakou ki gen anpil entimidasyon, ki gen anpil imilyasyon ladan l. Men la sèl choz, se konn kote w soti a, epi konn kote w vle rive. Pa pran brimad, pa pran entimidasyon nan men kèlkeswa moun ou wè ki kanpe, ki pou ta enfliyanse w oubyen ki pou ta ba w yon entimidasyon swa pou ta rete anndan otèl ke w ye a sèlman pou w pa ta soti paske w konn sou entènèt, paske w konn jwe ti feyton. So, Pase trè sou bagay sa yo. Epi m vin kreye yon lespri dinyon pou kèlkeswa Ayisyen. So si nou tout ansanm, nou tout nan pakou a ansanm, nou tout gon sèl objektif, se rive Lèzetazini oubyen ale Lekanada. Poukisa nou youn oblije ap desann lòt? Poukisa menm pwòp Ayisyen parèy nou ankò, nou oblije ap desann li? N ap di gade entèl, gade eta entèl, jan m te konn wè l sou entènèt la, gade kòman l vin ye, gade kòman l vin ye. So li pa make sense. Li pa make sense pou nou youn ap desann lòt, pou nou youn pa vle wè lòt. Li pa make sense pou nou youn ap detwi lòt. Li lè li tan pou nou menm Ayisyen nou sipòte youn lòt. Nou kapab remake nan pakou sa yo, lòt nasyon yo, lè w pran Afriken yo, lòt Latino yo, youn sipòte lòt, youn ede lòt. Youn prè pou yo sipòte lòt nan kèlkeswa sitiyasyon. Men poukisa nou menm Ayisyen, lè nou wè yon lòt nan yon pwoblèm, nou just desann li, nou imilye l? So li lè li tan pou Ayisyen mache nan deviz ke nou di nou genyen an ki se l'union fait la force. L'union fait la force la se yon bagay, se yon deviz ke nou menm nou genyen nou pa respekte. Nou just di l men nou pa respekte l. But moun ki Meksik yo, pasyans, pa fè tèt cho, pa kouri, tout randevou ke yo ba nou, swiv yo a la lèt. Mezanmi m ap tann nou bò isi a. M ap tann nou, nou bò isi a, pou nou vini, vin dan latè pwomiz. Latè pwomiz ke nou tout konnen. So m ap tann nou, rèv la se sa l ye. M ap tann nou pou nou vin chache lavi miyò. An menm tan, n ap pale de konstriksyon lakay nou. N ap pale de konstriksyon kanal. N ap pale de yon inyon nasyonal, kèlkeswa kote ou ye, swa nasyonal, swa entènasyonal, kèlkeswa peyi ou ye, so n ap pale de yon inyon pou tout Ayisyen, keseswa nan entènasyonal, keseswa nasyonal, pou nou tout met men ansanm pou nou konstwi peyi a. But pa dekouraje pandan w nan ti tan w ap fè Meksik la. Pa entimide pandan gon moun ki te konnen w, li wè w nan lari oubyen swa Tapachula oubyen nan kèlkeswa zòn ki nan Meksik la, kèlkeswa zòn ki avwazinant nan Chiapas la. So pou w enfliyanse oubyen pou w pè de moun sa oubyen pou w just ret anndan w di woy gade entèl ki te konnen m, m p ap pran lari, m p ap sesi, m p ap sela. Ni ou menm, ni li menm, nou tout ap chache menm bagay la. So li menm ki kanpe a telefòn li k ap fè videyo la, se menm bagay la l ap chache tou. Ou oblije entimide, ou oblije pè paske li menm li kanpe a telefòn li l ap filme w, swa lè w nan liy oubyen pandan w al chache yon randevou nan imigrasyon, so li kanpe a telefòn li l ap di, gade entèl, gade sesi, gade sela. Non. M vin konseye w aswè a, rete avèk tout fèm fò w, rete avèk tout konsyans ou, rete avèk tout objektif ou, tout detèminasyon w, epi pou w kapab avanse pou pi devan. So, chak grenn moun ki pè de pale oubyen sa yon moun ap di de li k pa bon, m garanti w ou pap avanse. So, jan m toujou di l, li enpòtan pou nou kapab toujou kwè nan kapasite ke w genyen. Li enpòtan pou toujou kwè nan vizyon ke w genyen. Paske a chak fwa nou panse avèk vizyon ke nou genyen, a chak fwa nou chita pale avèk pwòp tèt nou, pou n di, men kote w soti, men kote w vle rive, dan 5, 10 an, men kòman m ta renmen ye, men kòman m ta renmen vin ye, men sa m ta vle ye, men sa m ta vle devni. But, m panse li trè, trè, trè enpòtan pou kèlkeswa moun nan, li panse avèk lavi l, li panse a pwòp tèt li, avan menm ke l wè lòt moun. Paske pa bliye gen anpil moun ki ap viv pou moun sèlman, yo pa viv pou tèt yo. So, chak sa yo wè yon moun fè, yo just fè l. Si yo wè moun nan pral foure tèt yo nan yon twou, yo pral foure tèt yo nan twou a tou. M panse li pa ditou bon lè w ap swiv yon moun ki ap mennen w nan move pa. Li pa ditou bon lè w ap swiv yon moun k ap mennen w a la deriv, kòmsi gon kote l pral mennen w ke ou pap jwenn okenn rezilta ki bon pou pwòp tèt ou. Nou chak grenn nan nou k ap gade m la, m vin di nou, ou sipoze kwè nan kapasite ke ou genyen menm pou pwòp tèt pa w. Ou sipoze kwè nan sa ke ou ka fè pou tèt ou, avan menm ke kwè ke sa moun ka fè pou ou. Paske gen yon pakèt moun ki kwè nan moun, gen yon pakèt moun ki kwè nan sa moun ka fè pou yo, men yo pa kwè nan sa ke yo menm yo ka fè pou tèt yo. Avan menm ke w kwè nan sa moun ka fè pou ou, ou sipoze kwè nan sa ke w ka fè pou tèt ou. So m panse avèk sa yo, l ap pèmèt ou avanse, l ap pèmèt ou gen yon kapasite ki depase tout sa ke yon moun ta ka mete w nan yon sitiyasyon ki difisil. But tout moun ki nan pakou a, du courage, rete kenbe la, epi kontinye avanse, pa pran entimidasyon, kontinye avanse pou pi devan. M te kontan avèk nou. Bòn sware.